N ap big up tout super branche Easy Promo TV yo la, jounen jodi an la ke nou vin pote yon dènye enfòmasyon pou yo la pa rapò avèk yon atis ki gen yon pwojè ki pral sòti, ki se Baky Popilè, youn nan atis ke tout moun renmen, renmen anpil yo. E sa fè kèk tan ke Baky pa t lage yon bagay aprè DM nan tout videyo ke l te bay, e li pwofite jounen jodi an bay yon lòt mizik ki pote non Asasen. N ap pote plis detay pou ou aprè piblisite a e n ap tounen kounya. Baky, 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 Baky Popilè. So, Baky Popilè se moun tout moun, Baky Popilè se atis tout moun. Baky Popilè, jan nou konnen l lan, se yon atis k ap frape depi kèk tan, se yon atis ki trè, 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 trè nòmal. Jounen jodi an la, Baky pwofite anonse mizik li, yon pwochèn mizik ke Magic Touch ap pwodui, ki se Asasen, Asasen, ki vle di yon pakèt bagay pou li, asasen ki se yon mo yo souvan itilize nan kad konfli, nan kad yon moun k ap fè krim, eksetera. Baky te vle fè pase yon mesaj nan mizik sa, menm lè l poko sòti. Sa Baky vle fè pale, Baky vle fè pale de diferan bagay k ap pase nan peyi an, de diferan bagay ke w ka fè pou w vin yon asasen, paske ou konnen pa lapèn kòmsi pou w tounen yon moun k ap tire moun, yon moun k ap pale moun mal, tout sa w fè pou detwi moun, pou detwi yon pakèt lòt bagay k ap fèt, se asasen ou ye pou sa. Baky pa t ezite e eksprime sa l t ap santi e kisa ki fè l ekri mizik sa. Li te fè yon tweet sou Twitter kote l t ap eksplike kisa ki koz li ekri mizik sa e kòmsi kisa li pral santi oubyen kisa l ap rejwenn apre mizik sa fin sòti. E lòt moun sou Twitter yo pa t ezite ki ba e kòmante, pa t ezite bay detay sou sa ki di an. E anpil moun ap tann mizik sa paske sa fè kèk tan ke yo pa jwenn Baky sou ang rap sa yo, paske ou konnen Baky te sòti yon albòm ki rele Echèk e Mat, te gen rap sou li, men se te yon albòm nou ka di ki fèt plis ak karaktè varyete, paske Baky chante anpil sou li, mizik Baky yo trè, trè, se de mizik ki trè, trè ritme, eksetera. So, anpil moun di sa fè lontan n ap tann yon Baky konsa. So, ann al li tweet Baky te fè a pou n ka fè yon ti analiz sou li epi gade l la nan ekran pou n ka kòmanse kounya. Baky te pale sou Twitter, Baky te tweet, jan m te di nou an, kote ke misye t ap eksplike kisa k koz kòmsi li ekri pwojè sa. Si n ap byen gade vre, e gen anpil bagay k ap pase nan peyi an, e moun ap detwi moun diferan manyè, jan n te di nan tèt videyo a. Pale sou do yon moun, di, ba yon manti sou do yon moun, se detwi w detwi l. Whatever sa w di, se detwi w detwi l. Bon, tweet Baky an te di konsa, mwen te gen chans pale ak Ti Pitè, yon timoun nan lari a ki t ap eksplike m kèk reyalite l ap viv. Timoun yo pa mande anpil pou yo alèz, yon minimòm atansyon ka sove lavi plizyè. Avèk temwanyaj li, mwen fè yon mizik ki ka eseye fè vwa l rive pi lwen. Se mesaj sa a, se sa ke Baky te di sou nèt la ki fè, ki pouse l sòti mizik Asasen an. E san n pa bliye ke Baky li menm bò kote pa l tou, te fè lòt ti tweet anba anba ki se, W ap itilize pouvwa w pou fè fanm abi. Asasen. Ou menm k ap met zam nan men timoun pou al fè zak pou ou, ou se yon pi gwo asasen. E se pa manti, se pa manti, nou ka remake ke a lè aktyèl se timoun k ap kenbe zam. Ou ka remake ke whatever se bagay ki rive, se fanm yo rive, se vyòl, si fi a bezwen travay, yo oblije vyole l, yo oblije kouche l, si n ka di l konsa. Gen anpil bagay k ap pase, se asasina yo ye. Anpil moun toujou panse se zam pou kenbe, men pa vre. Gen bagay ou fè yon moun, se tiye ou tiye l. So, konsyans peyi an nan men Baky, si n ka di l konsa, m panse ke otorite yo ap va tande mesaj li gen pou l pote nan mizik sa. E lòt enfòmasyon ankò, n ka di ke mizik sa se Magic Touch k ap pwodui l. Ou mèt tande pale anpil, ou mèt tande 10, ou mèt tande 10 dat. So, pa bliye ke Magic Touch se youn nan pwodiktè ofisyèl Baky, paske y ap pwodui lontan, y ap travay ansanm lontan, e pwodui sa se Magic Touch k ap fè l. E Asasen, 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 pa bliye tit sa, fò l rete nan tèt nou. E postè a gentan deyò. So, e anpil moun ap pale de li, anpil moun ap tann li. Jan n ap gad sou ekran la, nou ka wè gen anpil moun k ap fè kòmantè sou sa, k ap di ke y ap tann pwodui an, e Baky li menm, nou panse ke li gen bagay pou l pote nan mizik sa. So, nou p ap rete twòp paske se prensipal enfòmasyon sa ke nou te eseye pote pou ou la sou platfòm Easy Promo TV an. N ap di w kòmante, di sa w panse, pataje videyo a lòt moun, epi pa bliye subscribe channel la pou yon lòt videyo ankò. So, n ap di w nou p ap rete, nou prale kounya epi n ap ale.